Òkès Tropicana e Òkès Septentrional, malerezman pou de enstitisyon nou yo, se domaj pou de gran enstitisyon mizikal sila yo, yo pa gen chans pandan peryòd fen dane a la pou yo al bay moun yo plezi Ozetazini Damerik. Alò, medam, mesye, tankou mwen t ap di li nan jou ki pase yo, se te mèkredi, lòske mwen te rekòmanse sou radyo Nirvana, lòske mwen te relanse emisyon an la, Konpa Solid te fenk reyaktive avèk Samy One. Mwen te di li, Òkès Tropicana e Òkès Septentrional, malerezman pou de enstitisyon nou yo, se domaj pou de gran enstitisyon mizikal sila yo, yo pa gen chans pandan peryòd fen dane a la pou yo al bay moun yo plezi Ozetazini Damerik. E gen moun petèt ki te ap poze anpil kesyon poukisa, poukisa mwen, kisa k gentan pèmèt mwen konnen sa. Men, kite m di nou sa, Samy One se pa moun ki kwè nan voye monte a ditou. Se pa moun ki kwè nan eseye detwi ditou. Mwen t ap eksplike difikilte ki genyen pou de djaz nou yo kapab rantre Etazini Damerik nan moman an la. E sa li menm, li pa konplètman depann de yo, paske gen de bagay, se pa yo k ap fè li. Se domaj pou anpil moun ki ap tann djaz sa yo Etazini nan moman an la, sitou peryòd fen dane, nou konnen djaz yo toujou an toune apati de novanm, e yo pral retounen nan fen oubyen nan mitan desanm. Se byen domaj, bagay yo vrèman konplike. Tankou m te di l, genyen vrèman de fòt pwobabilite pou djaz yo pa rantre Etazini pandan fen ane 2025 lan. E nou konnen deja, se pa ou menm kòm demandè petèt viza ki pral rantre, ou menm ou pran viza epi ou rantre nan peyi moun yo. Dayè viza se yon kourtwazi ke li ye. Se yon jès yo fè avè w, si yo estime ke ou kalifye pou sa, y ap di w ok byenvni, men si yo estime ke ou pa kalifye oubyen nan moman an la, li pa favorab pou yo resevwa w, y ap di w non. E se sa ki rive de enstitisyon nou yo la, paske nou konnen a yon sèten moman, yo te konn pase an Repiblik Dominikèn pou yo jere koze demand viza e via anbasad amerikèn, yon fason pou te kapab pèmèt ke yo rantre Etazini. Men, ensekirite ki gen an Ayiti a la ta pral oblije chanje bagay yo, pa gen posiblite sa vrèman an Ayiti ankò. E tou resaman la, Leta ameriken ta pral mansyone se Bahamas, patikilyèman Nassau, pou ke ou kapab fè demand yo, pou ou kapab al jere dosye sa yo, swa atravè entèvyou, pou ou kapab fè swit nesesè yo. E Leta nan peyi Bahamas pa dakò pou yo resevwa resòtisan ayisyen yo ki ta va vin fè demand viza yo laba. E sa li menm li mete nou nan ti soulye nou. Paske selon yo menm, lòske Ayisyen yo rive Bahamas, si yo pa agreye yo, si yo pa jwenn viza, si demand lan li menm li pa agreye, si yo jwenn refi, si yo tou lage pye yo, yo tou rete nan peyi a, e ki pa vrèman yon bon bagay pou Bahamas. Yo estime ke li pap bon pou yo konsa, e Leta ameriken li menm yo pa ka fè otreman, sinon koube anba pozisyon e desizyon sa ke Bahamas pran an, paske yo menm yo estime yo pa, se pa yo k kapab jere sekirite enteryè pou peyi a, se pa yo k kapab dikte yo kijan yo dwe fè l, dayè yo lib pou yo fè sa, e se desizyon sa ke yo pran pou di yo pap kapab resevwa resòtisan ayisyen yo ki pral vin fè demand viza lakay yo. E se a sa djaz nou yo fè fas, Septan Twopik, nan moman n ap pale la. Gen de demach ki t ap fèt, gen de tantativ ki t ap fèt pou Kanada, paske Twopik gen posiblite pou l kapab rantre Kanada, gen viza kanadyen. Aparamman, demach sa yo pa abouti a gran choz. Ou fè tout pakou sa la pou al pase Kanada aprè pou ka rantre Etazini. Bagay la pa dous ditou. Bagay la pa dous, bagay la konplike. E ou pral teni kont ankò de kantite afich ke w genyen pa rapò a ensètitid yo. Lè w gen dout konsa, gen de gwo avanse ou pa ka fè. Gen de gwo setup ke w pa ka fè. E nan moman sila, nou konnen gen anpil Ayisyen ki twouve an iregilarite avèk imigrasyon amerikèn. Èske yo pral sòti an gran kantite pou moman sa yo? Li trè difisil. E la a, nou kapab di, twopik e septan, y ap rete nan peyi a la pou ka bay plezi a fanatik yo. Kapab toujou genyen de chanjman de dènyè è ki fasilite yo foule sòl ameriken an pou fen dane a la, men li trè trè fèb, posibilite a minim, se yon enfim posibilite ki genyen pou yo kapab foule sòl ameriken an pandan peryòd fen dane a. E sa li menm, se pa djaz yo ki responsab malerezman, se enstabilite nou gen pa bò isit nan peyi nou, pwoblèm nèg ak zam ki yo menm kreye yon klima densekirite grav, e sa li menm li gen enpak sou tout sektè de la vi nasyonal. E men moun ki ta vle sòti la, nou wè administrasyon Trump lan mete entèdiksyon pou ke resòtisan ayisyen kapab foule sòl ameriken an nan plizyè kategori. E sa li menm, li andikape toune ke djaz nou yo, patikilyèman Septan Twopik konn fè Ozetazini nan peryòd fen dane. E la, si sa poko rezoud, bagay la kapab rive jiska peryòd paskal tou. Nou konnen avan peryòd paskal, swa mwa mas, avril, djaz yo tou konn rantre Etazini, kapab gen enpak, kapab gen ensidans ankò, menm an 2026, si pa gen anyen ki fèt pa bò isit, pou sitiyasyon an kapab plizoumwen regilarize. Se domaj pou djaz nou yo, se konsa. Se a sitiyasyon sa ke yo fè fas nan moman n ap pale la a. Enben, nou pa gen lòt chwa ke enjoy djaz nou yo, nou menm ki an Ayiti. E zanmi k ap mande èske m ap live yo, m pa konnen, m pa konnen vrèman. Men youn nan gwo randevou ke nou gen la a avèk Orchestre Tropicana, se du kote de Milo, Naldo Bar, zòn Cerca. Yo bay yon randevou 7 desanm, se fèt Milo, se fèt Immaculée Conception nan Milo. Nou pral enjoy avèk l'orchestre bleu blanc, mesdames, messieurs, l'orchestre Tropicana d'Haïti. Ah ouais. Enjenyè Pekenito, zanmi m frè mwen. Enjenyè Pekenito. Fleuradin mon premye. Wè misye te la viktwa lakay li. Tito Dalmasi. Enjenyè Pekenito. Te la viktwa nan baz li. Avèk òkès septantriyonal. Men lè m sanse rive pou m ale la. Sa w anvi fè? W anvi fè l tankou enjenyè Pekenito? Marye marye w. A wè. Sikè gita. E la m oblije lage pye mwen. M oblije lage pye m. Yo rele m Samy One. Pa chèche m nan pyès moun, pa chèche pyès moun nan mwen. Bondye pa fè kopi, yon sèl la k genyen. E jodi a la nou t ap rann yon omaj byen merite a Dadou Pasquet. Gran mizisyen sa ki ale kite nou, gran gitaris, gran konpozitè, gran aranjè osi. Grand Michel. E misye atravè gwoup li la n ap pale de Magnum Band, se yonn nan gra gwoup ayisyen ki patisipe nan yonn nan pi gwo evenman spòtif yo, ki se Jeux Olympiques d'Atlanta 1996. Magnum Band te gen chans pou pèfòme nan Jeux Olympiques sila. Mèsi chak grenn moun ki te abò. Merci à toute l'équipe de Cabinet Jean-Robert Bellevue. Cabinet Bellevue. À la rue 24H, Cap-Haïtien, Cabinet Bellevue. Kontakte yo pou tout dosye jistis ke w genyen. Sa ki gen rapò avèk lalwa e lajistis, se kontakte Cabinet Bellevue. À la rue 24H, Cap-Haïtien. Ekip Jésus d'abord, sèl la, rue 9 et 10 E. Yo se referans nan vant materyèl elektwonik, nan vant de selilè e akseswa, yo se referans rue 9 et 10 E. Jésus d'abord, sèl tout ekip la nèt, Jocelyn Jean, Ressan Jean. E gen yon ravisant demwazèl ki la, ki ap akeyi w lòske w parèt nan Jésus d'abord, sèl rue 9 et 10 E a. Byen gade, leve tèt ou, fon ti gade, w ap wè yo la. E y ap vann ou nan meyè pri. Mèsi chak grenn zanmi ki te abò. Randevou a se pou demen pou yon lòt eksperyans mizikal. Kontak Samy One nan sa k gen rapò avèk pwomosyon se 49 49 46 47. Big respè les gars, bisous les filles, m ale. Alo Anos.